Ki atis prefere w? Ou pa gen de kesyon la poze, di pa. Rutshelle se atis prefere m. Ki sa w renmen nan li? Sa l gen pa renmen yo, pa. Yo pa deranje w. Te sipòte mari w oubyen madanm. Toujou sipòte l. Paske sinon lòt moun ap fè l pou ou. Fanm renmen lè nèg la kanpe djanm dèyè l. Gason tou, gason renmen lè madanm li kanpe dèyè l. Toutan. Kidonk, si w pa kanpe dèyè madanm ou oubyen mari w, w ap pèdi madanm ou oubyen mari w. Paske ni gason ni fanm, yo renmen lè moun ki nan vi yo a se premye fan yo. Lè moun ki nan vi yo a toujou ap sipòte yo. Ou chinwaz? N ap kite sa la. Nou chinwaz. Ou pa chinwaz, non. Nou chinwaz. Si w se yon chinwaz, konnen w pa fyè. Fyè. Non. Men mwen renmen. Ou ka renmen men men sa fè m te toujou chwazi youn. Si te di Ok, m chinwaz, m chinwaz. Ou konnen ou M ta renmen konnen sa w renmen nan Blondedy. Blondedy m renmen aktris la. E aprè? Aprè, m ap pran Baky. Paske mwen renmen Baky, m ap pran Baky. Mwen pou bijou, m renmen tout nèg. Mwen menm tou, m renmen tout mesye. M renmen tout nèg nan M renmen tout mesye. Wi, m renmen tout mesye.